Bon, nou te di sa, depi lè yo pale de konsèy sa, nou te di ke li pral echwe rapidman. Ann antann nou, gade nèg ki nan konsèy yo pou wè. Anpil ladan yo, se de moun ki gen 20 tan ki deyò politik, ki te abitye viv yon jan, yo te minis, yo te senatè, yo te gen yon nivo de vi, yo te gen yon ekip koneksyon sosyal. Toudenkou, yo jwenn yo, yo kòmanse vin pòv. Kounye a la, yo jwenn yon chans pou yo refè kòb ankò, pou yo repiye. Lòt yo, se de nèg ki te direktè labank. Bank lan, BIH kraze nan men yo. BIH, wi, ke yo t ap dirije, kraze nan men yo. Kounye a, yo jwenn yon jan pou yo retounen ankò gras a yon pouvwa politik. E lòt antite yo, se ekip nèg ki te swadizan sektè prive. Tout vi yo, se eseye pran egzonerasyon, pa peye taks, fè lajan o detriman de pèp ayisyen an. Donk, tout sa n t ap atann de yon gwoup ki fòme de moun sa yo, yo tout, yon sèl bagay ki enterese yo, se fè lajan an. Jwenn jan pou yo jwenn lajan met nan pòch yo, menm si fòk yo siyen pou blan antre nan peyi a, menm si fòk yo siyen pou yo vann souverènte peyi a. Donk se sa k pase a la. Bon, ki moun, ki Ayisyen serye, ki kab premye bagay yo mande w fò w siyen w aksepte sa, pou w siyen pou w kab pran pouvwa pou yo ta pran w oserye? Pa gen moun serye. Pa gen moun serye nan konsèy sa. Donk ke okenn moun pa vin di m gen moun serye nan konsèy sa. Pa gen moun serye. Non, pa gen moun serye nan konsèy sa. Okenn Ayisyen serye p ap rantre nan yon lojik pou siyen, pou jwenn Kenya, malgre tout pwoblèm polis Kenya a gen lakay li, malgre tout pwoblèm koripsyon ke yo genyen yo menm y ap fè fas, pou di m se sa yo pou aksepte anbasad amerikèn enpoze w. Direktè nan Jeantel sot di caricom, se pa caricom, se anbasad amerikèn k ap fè tout bagay. Ann rele bèt la pa non l. Se pa caricom. Tout sa k ap fèt la, l rele anbasad amerikèn. Tout lòt moun, ke l anbasad Kanada, anbasad de Frans, tout ap swiv patwon an, ki se anbasad amerikèn. Jodi a anbasad amerikèn konplote e fè yon jan pou devye batay pèp la. Yo tèlman pè, yo met 9 nèg pou yo eseye wè kòman pou yo kontre sa pèp la li menm ap mande a. E pè yo pè konsa wi. Yo pa gen lòt bagay, se pè yo pè m, yo pè mouvman an, yo pè pèp ayisyen an, yo wè je n ap kale, tout sa k te siyen an 1994 a Paris, pou yo te fè blan kado tout sa k nan sousòl nou yo, pou yo te fè ajisteman estriktirèl kriminèl ke yo fè Ayiti a, pou yo te vann souverènte n nan, yo santi kounye a pèp la pral konn tout verite. Yon lòt gwo verite ankò yo vle kache, se asasina prezidan Jovenel Moïse. Pa bay tèt nou manti. Bagay sa pa pale menm non. Mesye konsèy pa pale bagay sa menm. Depi plis kon 6 mwa, yon jij bay yon òdonans. Komisè gouvènman pa menm kab sinifye moun ke yo akize yo, komisè gouvènman pa menm kab sinifye yo, yo di yo pa gen kòb pou yo fè fotokopi. Alò bon se kounye a la, de nèg tankou Claude Joseph, tankou tout nèg sa yo non yo site nan bagay sa yo. Yo pa ka fè kopi. Menm sinifye yo poko sinifye okenn nèg. Pa gon nèg ki menm okouran. Se yon bagay ki tou kraze devan lè. Kesyon òdonans la bon. Mesye, mesye, dayè menm moun yo tou anndan konsèy la. Asasen prezidan Jovenel yo. Mesye, asasen prezidan Jovenel yo. Depi jou asasina a fin fèt la, se yo ki opouvwa. E jodi a ankò, se yo ki opouvwa ankò nan konsèy sa. Ou panse prezidan ap janm jwenn jistis? E poutan, nou menm nan revolisyon, nou pa nan afè bagay chasse aux sorcières, men fòk verite fèt. Se sa k fè nou te pale de amnisti e nou te pale de komisyon verite. Fòk pèp la konn verite. Si n se asasen, nou touye yon prezidan, jan n touye l la, nou imilye l, fòk pèp la konnen. Donk jodi a la, sistèm nan panike, yo met tèt yo ansanm, yo fè konsèy 9 manm sa yo, ki pral echwe, byen antandi, e pèp la ap repran pouvwa l. E n ap pran pouvwa, revolisyon ap genyen, e m ba w garanti, tout moun sa yo ki vann peyi a, ki vann souverènte peyi a, ki sal tèt yo avèk blan, yo gen pou reponn devan tribinal pèp la. E kè nèg yo ap fè sote la nèt wi, senatè. Padon? E kè sote nèt w ap bay la nèt wi nan mitan yo. Y ap reponn. M ba w garanti y ap reponn. Menm si se pa mwen k fè yo reponn, si kòm se yon imen m ye m k ap bay la, men ap gen anpil lòt moun k ap fè yo reponn, paske fòk yo reponn pou Ayiti jwenn wout li.